Ou menm ki gen pwoblèm, ki pa ka fè timoun, ou menm ki gen difikilte pou ansent madanm ou, sa fè lontan ke ou bezwen yon timoun, men posibilite a minim, sa rann ke madanm ou pa ka ansent, videyo sa se pou ou. Meyè fason ou kapab ede m pou m kontinye fè videyo, pou m kontinye fè rechèch pou ou, se lè ou like videyo a, ou kòmante e ou pataje l avèk de twa moun, paske lè w pataje l ansanm avèk de twa moun, sa ap motive m, sa ap plis fè ke mwen anvi pote de bagay pou nou. Pa bliye videyo sa ke m pral pote pou nou an, se liv ke yo vann pou yo esplike nou yo, yo pa fè videyo sa yo fasilman sou YouTube. So, si w vle ankouraje m, ou vle m kontinye fè videyo toujou, meyè fason an, se ede m mwen menm. Meyè fason an, se lè w abòne, se lè w pataje l avèk de twa moun, se lè sa a ou ede m. E nan sans sa, w ap ankouraje m pou m kontinye fè videyo. E lòt mwayen ke w ap ede m ankò, se lè w gade videyo a jiska lafen. Ret branche gade videyo a jiska lafen, paske si w gade yon ti bout ladan l, se kòmsi se anyen m pa fè. Paske mwen pran tan pou m fè rechèch sa pou ou. Kòm mwen deja di w deja, jodi a mwen pa vin pale w kisa ke ou kapab fè ou menm ki gen pwoblèm pou ansent. Ou menm ki gen difikilte pou madanm ou ansent, yo, lè w al lopital, doktè di w se nan ou pwoblèm nan ye. So, mwen pote videyo sa, mwen panse ke l ap ka ede w. Premye bagay ke w ap gen bezwen fè pou ou kapab ansent madanm ou, se al wè yon doktè. Gen anpil nan nou ki pa renmen ale lopital, gen anpil nan nou ki pa renmen mande. Paske si tout tantativ ou fè, ou wè fi a pa janm ka ansent, fòk ou ale lopital pou konnen kisa w gen. Pafwa se enfeksyon ki rann sa. Pafwa se difikilte ki te konn genyen nan jenès ou, oubyen lè w te yon ti jan pi piti nan pi piti laj, posibilite a gendwa pa t pèmèt ou, ou te konn mal manje, ou te konn mal nouri, sa vin rann ke jèm ou yo vin minim, paske jèm nan vin twò piti, osinon kòman m te kab di sa, li vin pa fò, sa vin rann ke ou pa ka ansent madanm ou. Ou menm fanm tou, petèt ou gen vètij paske ou anpil fi ki konn nan peryòd sa yo se fi ki malad, ki fè ilsè destoma, se fi ki gen noze souvan, moun ki gen vètij souvan. Moun sa yo, yo te konn mal nouri, osinon yo te konn inyore bagay k ap bon pou yo, yo pa manje bagay ki gen vitamin, yo plis manje ti grapday bagay, sa vin rann ke tout sa yo w ap sibi yo. So, premye bagay pou fè a, jan m te di l toutalè a, se al wè yon doktè. Lè w fin wè doktè la, selon sa l di w, m panse ke videyo sa ap vrèman ede w. Mwen pa konnen si w te gade videyo ke m te fè avan pou m te kapab bay nou 3 rezon ki pou fè, 3 bagay pou fè, dizon, ki pou ede w ansent. M te bay 3 rezon ou menm k ap gade videyo a, si w pa ta vle ansent. Si w ta renmen gade videyo sa, l ap vrèman itil ou. Si w ta renmen ansent, e ou menm ki pa ta renmen ansent, ou kapab al gade videyo sa. W ap jwenn li sou chanèl la. So, premye bagay ke w ap fè, si sot tout sa m sot di yo la, ou fè yo deja, ou al wè yon doktè, w ap bezwen plizyè engredyan. Engredyan sa yo ap ede w afen ke pou w kapab ansent madanm ou. E pa bliye, ou menm k ap gade videyo sa, si w jwenn rezilta, pa bliye pou chèche nimewo m pou di m mèsi paske videyo a te ede w. Mwen konnen anpil nan nou, depi nou jwenn rezilta, nou pa bay moun nan ekri anyen pou nou. Men pa bliye, lè ou temwanye, se meyè fason k ap ede moun nan pou l kontinye fè videyo. Men kòman w ap ka abòne sou chanèl YouTube mwen an. Ou prale sou YouTube, w ap klike sou Queenlanda 509, bon ou ka ekri Queenlanda epi w jwenn li. Lè w rive, w ap klike sou subscribe, se sa pral depann de kòman telefòn ou an ekri, li ka ekri subscribe, li ka ekri subscribe, li ka ekri abòne, sa pral depann de lang telefòn ou an ye a. W ap klike sou yon videyo, lè w fin klike sou videyo a, epi l ap ba ou aksè pou w kapab ap klike sou notifikasyon an. Paske se sèl mwayen k ap pèmèt chak videyo ki monte, men ni w ap klike sou notifikasyon an, w ap peze sou todas si telefòn ou an an fransè, l ap make tout, e si telefòn ou an an anglè, l ap make all. Epi meyè fason pou ede m se lè ou like videyo a epi ou kite yon kòmantè. Mwen espere ke nou fè sa. Men medikaman w ap bezwen pou kapab ansent madanm ou pandan moman w ap gade videyo sa. W ap pran l chak maten e chak swa avan ke w dòmi. W ap bezwen jenjanm, w ap bezwen kanèl, w ap bezwen siwo myèl, w ap bezwen yon wondèl zoranj si. W ap kale zoranj si a, w ap pran yon ti moso ladan l, tou won, w Avan w kale l la, w ap pran l konsa, w ap koupe l. W ap retire, w ap koupe tèt lan. Epi w ap pran yon ti wondèl nan zoranj si a, epi w ap pran wondèl po a pou mete ladan l. W ap annik mete l nan yon tas. Si toutfwa ou ka bouyi yon ti kal nan jenjanm lan ansanm avèk kannèl la, li t ap mye. Ou mete yo bouyi, ou mare yo byen mare, ou pile l. Ou mete yo bouyi. Epi apre sa, ou mete l nan yon tas. Byen m pa konnen, nan yon bagay ke ou vle. Nan yon resipyan. Ou mete li. Epi apre sa, ou rache kannèl ansanm avèk jenjanm ki poko bouyi, sa se bagay ki ou just lave l epi ou annik krache l, ou annik mete ladan l. Epi, apre sa, ou mete yon ti myèl. Ou fè l fè 15 minit repoze. Men fò ou met cho ke ou pa bwè l frèt. Fòk ou pa bwè l frèt, fòk ou bwè l demi, kòman yo konn di sa, fwad. E fwad yo di? M pa sonje. Fò l pa frèt. Fòk li yon ti jan cho. Epi ou bwè l chak maten, chak swa. Bwè li, mari w sipoze bwè li tou. L ap ede nou anpil. Pa bliye ajoute wondèl zoranj si a ladan li e pa bliye ajoute wondèl po a. Gen yon fèy ke yo rele koupye. Fèy sa vrèman bon tou. Si w jwenn li, pa ezite mete l bouyi tou. Lè w ap fè manje, si se legim w ap fè, si se kalalou w ap fè, oubyen tou si w pa vle mete l nan legim, ou kapab mete li bouyi, fè frikase ansanm avèk li. Li vrèman bon. Gen yon lòt fèy ankò ke yo ki bay san ke yo rele, mwen pa raple m non l non, li rele, gen kote yo rele l ben doliv. Gen, chak zòn gen yon non yo rele l diferan. W ap mete l bouyi ansanm avèk li, epi chak maten w ap manje li. Ou ka manje li konsa e ou ka manje l ansanm avèk bannann gwòs bòt. Remèd sa ke m di w la, se yon remèd ke ou kapab fè chak maten. Poukisa? Paske kannèl la kapab ba l move sant. Si toutfwa ou gen frijidè, ou kapab fè yon kantite, epi ou mete l nan frijidè a chak maten lè w leve ou rechofe l. Men, li p ap kapab pran anpil tan. E pa bliye a chak fwa ke w ap fè l, pou w pran kannèl la, kannèl la nòmal konsa, ansanm avèk tout jenjanm nan, pou rache yo, pou mete yo nan dlo a. Si w fè sa, l ap vrèman ede w. L ap vrèman ede w pou mesye yo ki gen pwoblèm fètilite, ki gen pwoblèm ki espèmatozoyid yo minim, yo pa kapab ansent, moun sa yo pou yo pa ka ansent madanm yo. Sa vle di, remèd sa ke m ba nou an, l ap vrèman ede nou si nou swiv tout konsèy ke m ba nou yo. Koupe bay fi a, epi lè fini pou yo mete l ladan l, pou yo fè yon enplantasyon. But si w nan sitiyasyon sa, m garanti w sa ap vrèman ede w. Mete bouyi, jan m sot di w la, retande videyo a pou w kapab konnen kòman ou sipoze fè l. Si toutfwa ou pa sonje engredyan yo byen, m ap mete l nan deskripsyon videyo a. Lè w ap gade videyo a, w ap wè gen yon ti flèch ki anlè l, w ap klike sou li epi w ap ka li tout deskripsyon yo, paske m ap mete tout deskripsyon yo pou ou. Pa bliye, jan m te di nou talè a, meyè fason ou kapab ede m pou m kapab kontinye fè videyo, se lè ou like videyo a, ou kòmante anba a, epi ou pataje l ansanm avèk de twa moun, paske nan sans sa w ap ede m avanse, epi w ap ede m fè plis videyo. Mwen espere ke videyo a te sèvi ou. Si l te sèvi ou, pa bliye pou vin temwanye, se sèl mwayen k ap ede m kontinye osi. Mwen renmen nou anpil, mwen fè anpil rechèch pou m te kapab jwenn videyo sa pou m pote pou nou. M espere ke nou te enjoy li. Bye bye tout moun, n ap jwenn mwen ankò pou yon pi bèl e pi bon videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye bye.